Bonjou, bonswa entènèt. Mwen se Jean Itil, paj Facebook mwen se Repons Kòmantè. Enben jodi a nou fè videyo sa nan objektif pou nou fè w konnen ke semèn sa ki pral antre la, ou menm Ayisyen k ap sikile ilegalman an Repiblik Dominikèn, fè atansyon. Paske nou konnen ke Loni te fè yon entèpelasyon avèk prezidan dominiken an ki se Luis Abinader nan kad pou l sispann avèk oubyen pou l fè yon ti poze avèk depòtasyon ayisyen yo. Paske nou konnen Repiblik Dayiti li menm li gen yon kriz ki vrèman grav nan moman ke n ap pale a la. Ebyen donk entèpelasyon sa a, prezidan an reponn li di ke depòtasyon yo ap kontinye, non sèlman kontinye e l ap ranfòse fòs imigrasyon yo. Ebyen ou menm ayisyen k ap sikile ilegalman an Repiblik Dominikèn, fèt atansyon. E ou menm ki genyen paspò, viza nan men w, tcheke paspò w chak mwa, mete dokiman w ajou, answit pou w ka pa gen pwoblèm avèk imigrasyon. Pa bliye se te frè w Jean Itil, paj Facebook la se Repons Kòmantè. Ebyen, pataje, abòne epi like. Lè w fè sa, ou fè ti kè nou bat trè fò. Bye, ciao! Nou espere n ap rankontre nan yon lòt videyo.